Lenbe pou rive Vodrèy la. Wout Pon Ri 5 lan pou rive ayewopò a. Wout kote papa m nan, papa m defen, ou nan lye verite m nan manti, kote ki soti Madlin pou rive Wodikap la, pou yo an pasan pa Boden, menm jan wout sa a mwen di a, anvan m vin la a, m te pale avèk minis la e m pale avèk responsab Bank Mondyal, sa vle di kowòdonatè Bank Mondyal nan peyi Dayiti, moun ayisyen ki responsab inite degzekisyon an nan ministè travo piblik. Misye di mwen ke etid wout la, y ap ekri minis la, m kwè, semèn sa a, etid la ap pran 3 mwa, sa vle di ann di li l ap kòmanse 22 mas, 22 avril fon mwa, 22 me fè 2 mwa, 22 jen fè 3 mwa. Lè etid la fini, misye di m l ap pran on mwa edmi a 2 pou kontra yo siyen, ann ta di 22 out. Misye di lè kontra fin siyen, wout la, l ap pran 6 mwa pou l konstwi. Lè m di l kòman tout wout sa ap pran 6 mwa, misye di m non, l ap fè wout la an 4 lo. Pou n konprann byen, wout la mezire 6 kilomèt. Ap gen on lo pou 3 kilomèt, on lòt lo pou 3. Sa fè 2 lo, sa se pou wout la. Pou pon yo, gen pon sou larivyè Odikap la, ki se on pon kolonyal. Yo pral fè on lòt pon sou kote l. Sa vle di sa ap on lo. Wout la gen on seri de dalo, sa se ti pon ki pi piti yo. Misye ap fè avèk li on lo. Sa vle di wout la ap gen 4 lo. On lo 3 kilomèt, sa vle di 2 lo 3 kilomèt 3 kilomèt. On lo pou pon sou rivyè Odikap la e on lo pou dalo yo. Sa vle di wout la sipoze derape vre, n ap wè travay yo apati de fen mwa dout, y ap dire 6 mwa. Se sa misye ban m kòm garanti. Minis, ou menm, w ap gen pou w rele reprezantan Bank Mondyal la, blan ki responsab li a, di li prezidan an sot pran angajman devan bòs li, men bòs mwen, men bòs la, pèp la. M sot pran angajman devan bòs la. Bòs la konnen ke wout la ap kòmanse fen out pou l fini septanm, oktòb, novanm, desanm, janvye, fevriye, wout sa fini nèt. Sa vle di mwen menm m pral ale m, men fòk pèp la apati de mwa out li wè wout SOS la kòmanse. Kounye a pou zafè wout Bodmè a. M vle pale de wout ayewopò a. Premye bagay mwen wè, mwen wè ke asfat ki la a minis, li andomaje anpil. Sa vle di fòk gon gwo pase men k fèt ladan l. Dezyèmman, pati ki poko fèt la, sa a se nan men w li ye. Menm jan w te ban m, ou te fè mirak la pou mwen Pòdepè, kòmanse konprann, bon, Pòdepè pa gen ayewopò non minis. Okap li menm ak Pòtoprens se 20 minit minis. Sa vle di ou pran avyon chak ou desann, delege a vin chèche w, ou sipèvize travay ou, ou retounen a 11 è Pòtoprens, pa gen pèsonn ki konn si w te kite biwo w. Sa vle di se pou m di w, mete ponyèt pou mwen pou boulva k ap soti nan ri 5 lan pou rive ayewopò a san delè. Li derape pou m kòmanse wè l asfalte. Sa san delè minis. M ba w 90 jou, 90 jou jodi a 6 mas, fè m vin la a le 6 jen minis pou m mache sou boulva sa a m konnen l fini. Pa gen tan. Pa gen tan. Pa gen tan. S on ti rès, tande, s on ti rès ki rete pou nou, epi se nan ti rès manda m ap ban nou tout ti rès ki rete pou nou. Non ti rès. Sa konprann? On ti rès, se ti rès manda sa k fè kont konsa wi. Alon ti rès manda cho konpè. Gade on chalè. Gade on ti rès manda. Ti rès manda a cho anpil, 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 anpil. Ti rès manda a gen kouran ladan l, ti rès manda a gen marion ladan l, ti rès manda a gen baraj Latanri ladan l, ti rès manda a gen santral elektrik Sent Filomèn ladan l, ti rès manda a gen santral elektrik Sen Mak ladan l, santral elektrik Akayè, ti rès manda a gen santral elektrik Jakmèl, li gen santral elektrik Pòdepè, ti rès manda a gen santral elektrik Okay. Se Ti rès manda sa a gen santral elektrik Sen Rafayèl, ti rès manda a gen konstitisyon, ti rès manda a gen eleksyon. Anmwey! Anmwey! Alon ti rès manda papa! Ti rès manda sa a, se yon ti rès manda ki gen anpil chay sou do l konpè. Sa vle di se pou m di nou, e se li menm wi k bay tout pwoblèm sa yo. Paske. Jan gwo mesye yo di l la, gon gwo adaj fransè k di w, les mauvaises habitudes ont la vie dure. Sa vle di, cette histoire, nou sonje, l'autre jour, lè m ap pale m di gon seri de moun ki gen move mès, fò w ba yo on tap sou do. Men bay tap sa a, se pa de pawòl anpil li fè. Men si w pa ba yo tap, yo p ap konprann. Gade on santral la a. Gade nan eta pou on ekip nèg kanpe. Pou yo pran santral elektrik pou yo mete l. Pandan 20 dènye ane ki te genyen yo tann mwen. Sa vle di, sa vle di moun ki t ap dirije peyi yo kòman sa sa vle di. 2007, 2007 santral la kanpe. 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 5 ans, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 10 ans, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 15 ans santral sa fè kanpe. Gen timoun la ki poko menm gen 10 ans. Timoun piti sa yo ki devan m nan la, yo pa konnen kilè santral sa, kilè, yo pa janm tande bri sa nan zòrèy yo. Jodi a m ban nou garanti, Apati di 6 me, m ap nan Okap le 6 me minis, ranje bagay la byen mwen, le 6 me, pou m vin tande bri santral la nan zòrèy mwen. Le 6 me, m ap Okap, m ap tounen Sent Filomèn pou m vin derape santral elektrik Sent Filomèn nan. Mwen di tout moun Sent Filomèn, tout moun Okap, Mèsi pou akèy chaleureux sa ke nou ban mwen. Men m vle di nou, pa bliye sa, pèsonn p ap la pou vin retire nou. Pèsonn p ap la pou retire nou nan pwoblèm nou ye. Se nou menm ki pou met tèt nou ansanm pou nou fè sa yo rele Yon batay kolektif. Menm jan moun Pòdepè, m pwofite salye yo la, yo met tèt yo ansanm, gade ki kote moun Pòdepè ap mete vil yo a jodi a. Menm jan moun Jeremi, m pwofite salye yo la, yo met tèt yo ansanm, gade kote moun Jeremi ap met vil yo la jodi a. Menm jan sa devan nou moun Sent Filomèn, m ap mande moun Okap, Mete tèt nou ansanm pou nou kapab mete vil nou an deyò, pou Okap ka elektrifye 24 sou 24, menm jan m sonje nan kanpay elektoral mwen, lè m te pale de teleferik ki pou monte Sitadèl, m wè anpil moun te di, o, sa prezidan an di la? M pwofite jodi a, 6 mas 2021 an, pou m voye yon nouvèl bay Moun Okap k ap viv nan dyaspora, pwojè teleferik la, li pa nan tiwa non, li la. Men pou l fèt, li pa ka fèt ak piblik. M pwofite moman sa a pou m di ansyen senatè Dieudonne Numa ki li menm ki te nan ministè touris, jodi a m ap di l, m ap di yo, kote yo ye a, fò yo kòmanse konprann, nan mitan vil sa a, dyaspora a, moun Okap, moun Okap ki nan dyaspora a, pwojè a se yon pwojè 15 milyon dola l ye. Minis Zephirin, m pa wè l la a. Ou la a? Minis Zephirin la a. Sa vle di, m mande moun Okap, moun nan dyaspora a, nou, l ap, li gen dwa difisil pou nou jwenn mwen, men l p ap difisil pou nou jwenn delege depatmantal la, pou nou jwenn minis Zephirin. Li p ap difisil pou nou jwenn majistra a ki la a, Katèl la k la a, ki gen 3 mè yo k la a. Minis Zephirin, paske mwen pran desizyon an pou teleferik la, majistra Yves Rose m kwè w ap tande m byen wi. Ou menm se vis prezidan asosyasyon majistra yo ke w ye. Bon, sa m pral pale la sou teleferik la m bezwen yon silans. Klòch la m tande w m wè w, m wè bwat la, m wè l, m wè bwat la, ou mèt sispann sonnen, m wè bwat la. M pral tande, kò w pral kontan, m wè bwat la. Bon, sa vle di anfèt, sa m pral pale sou teleferik la m bezwen zòrèy nou. Zòrèy nou m bezwen sa m pral pale pou teleferik la. M bezwen zòrèy nou. Sonje, m te fè kanpay, nou sonje sa, avèk teleferik sou Sitadèl la. Etid la fini, li revele se 4 kilomèt edmi pou nou soti lòt bò Milo pou nou monte Sitadèl nan teleferik la. On teleferik k ap mennen 500 moun lè pa è anwo a. Konben kòb l ap koute? 9 milyon 500 mil ewo. Sa vle di, tande sa m ap di nou byen, tande byen, 9 milyon 500 mil ewo. Sa vle di anviwon 10,5 milyon dola. Sa se sistèm teknik la. Travo jeni sivil yo, ann ta di ap koute yon lòt 3 milyon dola. Sa fè ke teleferik la n ap pale de 13 milyon a 14 milyon dola. Jodi a mwen menm kòm prezidan peyi a m pran desizyon pou ke moun Okap ki nan dyaspora, moun Okap ki rete Okap, moun nan Nò an jeneral, pou yo met tèt yo ansanm pou nou kapab fè se sa yo rele yon patenarya piblik prive. Se sa yo rele yon PPP. Sa vle di Leta ayisyen n ap la, n ap pare pou nou kapab ankadre nenpòt ekip moun, m pale byen wi, moun serye, moun ki kapab, paske Okap chaje moun serye ladan l, Okap chaje moun ki kapab. E fò n pa bliye, m ap ban nou yon lòt poul ankò, m ap ban nou yon lòt poul. Genyen posibilite atravè sèten bank, si yon bank pa ka finanse l, yo ka fè sa yo rele yon prè sendike. Sa vle di plizyè bank met ansanm, yo prete, ki pou pèmèt ke 14 milyon ou 15 milyon dola k bezwen an, nou jwenn li anndan sistèm nan. Oubyen dyaspora tou, nan leve fon pou nou monte sistèm teleferik la nan patenarya piblik prive. Paske Leta li menm, li gen dwa deside konstwi l, men menm si l konstwi l, fòk gon moun ki pou jere l. Fòk gon moun ki pou jere l. Se pa Leta k pral jere l. Se pou sa jodi a, majistra Yves Rose, ki se vis prezidan asosyasyon mè yo, m mande prese prese pou ta rankontre avèk prezidant lan, m pale de majistra Ziki, avèk majistra Milo a, delege depatmantal la, notab nan Milo, notab nan Okap pou rapidman pou wè pwojè sa a nou jodi a 6 mas anvan 31 mas pou n wè kòman nou ta remete l sou pye paske konpayi ki ap fè teleferik la se 2 sèl konpayi ki fè jan de bagay sa yo dan le mond antye yonn rele Doppelmayr ki se yon konpayi otrichyèn lòt la rele Poma ki se yon konpayi fransèz pa gen 10 000. 2 grenn. Enben, sa k ap travay sou teleferik Sitadèl la, se konpayi Doppelmayr, konpayi otrichyèn nan. Se pou m di nou ke moun yo, tout sa nou di nan kanpay la, pa gen yonn ki pa posib. Menm jan avèk lise dekselans la, m vle pwofite okazyon an pou m di nou, premye lise ekselans la, se nan Nò ke l pral konstwi. Kote timoun sa yo ki devan m nan la, timoun ki pi entèlijan yo, jan m te di l nan kanpay mwen, k ap fè mwayèn 8, 9 lekòl, pou lè yo fin fè sizyèm ane, pou se pou yon kòd kabrit ki nan men yo. Premye lise dekselans la ap koute 28 milyon dola, l ap konstwi nan Kafou Lamò. M tou anonse nou la. Konstriksyon sa a sipoze kòmanse apati de ete 2021 an. Sa vle di ete a k ap kòmanse 21 jen, k ap fini 21 septanm. Konstriksyon lise dekselans, sa m te di nan kanpay la. Lè yon timoun fin fè sizyèm ane, l ap fè mwayèn 8, l ap fè mwayèn 9 lekòl. Se pou kòd kabrit pou l kenbe. Jodi a, lise a pral konstwi sou 52 kawo tè nan Kafou Lamò pou pitit pèp la, timoun ki pi entèlijan yo, Leta pran yo an chaj depi setyèm ane jiskaske yo fin fè inivèsite yo. Se li m te pwomèt. Se li m te pwomèt. M jwenn fon an e m pwofite remèsye peyi Taywann. M pwofite remèsye l piblikman nan non timoun sa yo, nan non timoun nan peyi a k fin fè sizyèm ane yo. Se li menm k ap met kòb la ki pou pèmèt pou n konstwi lise dekselans la, on lise kote y ap ka pran timoun yo, timoun yo ap ka ret anndan an menm, yo p ap bezwen al lakay yo. ap gen entèna anndan an. Se pou sa n te vote m. Tout sa n te vote m yo, e se pou sa nou wè batay pete a tou wi. Paske tout sa m te vote yo, tout moun gentan wè wout kote y ap fèt, epi batay pete. On vye ti rès manda, on vye 11 mwa k rete, 10 mwa 29 jou. Poukisa tout goumen sa la? Poukisa tout goumen an? Bon ane pa tiye nou mesye, se de twa ti mwa k ka tiye nou. Kite ti mwa yo pou konstitisyon an fèt, pou lise dekselans konstwi, pou kouran mete nan peyi a, pou baraj irigasyon, pou baraj irigasyon an li inogire, dayè se 3 baraj n ap fè. N ap fè baraj Maryon, n ap inogire premye me, n ap fè baraj sou Grand Rivyè di Nò, baraj Latanri k ap inogire nan mwa jen, epi n ap fè baraj sou rivyè Masak nan Wanament. Moun ki rete nan ba Maribawo yo, sonje depi anvan m te prezidan, m te konn al anba m al travay, baraj sa ap konstwi, etid li fini, travay ap kòmanse fèt apati de mwa davril la. Se sa nou te voye m fè, travay nou te voye m travay. M pa konn goumen a pèsonn. M pa konn kòman moun goumen a moun mwen. M pa nan goumen a pèsonn. M pa nan goumen a pèsonn. M p ap goumen a pèsonn. E m di yo sa, on moun ki bezwen goumen, se pa mwen w ap jwenn. Chèche moun, chèche moun n abitye fè batay avèk yo deja, mwen menm mwen vin goumen ak pwoblèm pèp la. Moun Okap pa gen kouran, m vin goumen ak pwoblèm kouran an. Se li k mennen m la jodi a. M vin goumen ak li. Sa vle di, moun Sen Rafayèl, moun Sen Michèl de Latalay, moun Mamlad, moun Piyon, moun Laviktwa, moun Rankit, moun Sèk a Kavaral, moun Monben Kwochi, se pa moun yo ye menm jan avèk nou? Se pa moun yo ye menm jan tout moun? Se pou sa nou pran desizyon, nou konstwi yon santral Sen Rafayèl, 7.2 megawat, pou n limen tout moun sa yo, paske se moun yo ye menm jan tout moun. Moun Karis yo, moun Mont Òganize, moun Valyè, moun Kapoti, se pa moun yo ye menm jan avèk nou? Se pou sa nou pran desizyon, nou konstwi rezo elektrik lakay yo, epi apre sa nou pral met santral elektrik lakay yo. Moun Valyè, m ap anonse nou la a, m ap Valyè le 22 mas, se nan limyè m antre, m tou di nou sa moun Valyè. M pa p antre Valyè nan fènwa. M tou di nou sa. Sa vle di mwen menm, m vin goumen avèk pwoblèm pèp la. Men gon seri de gen 2 pwoblèm anvan m ale, m vle nou konn sa. 2 pwoblèm sa yo, pou n rete nan tèt nou, youn ki rele ensekirite, lòt la rele lavi chè. Se avèk 2 pwoblèm sa yo, tande byen wi. Depi w tande gon gwoup nèg ki bezwen jete prezidan, 2 pwoblèm sa yo. Ou tande ensekirite a monte huip! Prezidan an desann raa! Enben nou menm, n ap goumen, n ap goumen ak tout vakabon, ni otè entèlèktyèl, ni nèg ki gen zam nan men w. M di depi on nèg konprann lajan w nan, sonje m te di sa wi, lè kòb la grate w, al bay li nan òfelina, paske w wè si l grate w, se bandi w ap alimante avè l, Lajistis ap arete w. Lè sa a, p ap gen pèsekisyon pou politik non. Kou. Ici, au cœur de Pétionville, Haïti. Ici, au cœur de Pétionville, Haïti. W ap pran prizon depi w se moun k ap alimante. Ici, au cœur de Pétionville, Haïti, faites l'expérience de l'unique casino. Paske nou klè, nou p ap pran l nan men pèsonn. Sa vle di ni otè entèlèktyèl, ni moun ki chwazi metye pou fè gang tou. Gang nan, tan an tan bandi a toujou kout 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 kout. M poko janm, banm ki bandi nou janm tande k mouri granmoun? Banm on bandi k mouri granmoun, banm youn. Si nou konn youn di m kòman l rele. Pa janm gen bandi k mouri granmoun. Sa vle di tout bandi, tout bandi depi se metye sa w chwazi, lavi w kout, kout, kout. Sa vle di tou piti. Se pou sa mesye dam yo, ki chwazi pou moun achte zam mete nan men yo, moun achte katouch ba yo, se pou yo depoze lèzam. Lapolis nasyonal ak lame Dayiti se 2 enstitisyon ki la pou pote zam nan peyi a. Depi. On moun avèk zam nan men w, nou konn sa sa vle di? Lè w ilegal ak zam, sa vle di w fè lapolis pè. E nou konn lè lapolis pè sa sa vle di? Depi lapolis pè, sa vle di lapolis p ap rate w depi l pè. Sa vle di pa fè lapolis pè ak bagay ki nan men nou. Sa vle di se depoze yo paske pèp la mande lapè. Pèp la mande sekirite e se sa mwen menm mwen mande jodi a tou nan non pèp ayisyen an mwen di tout moun ki Konprann ou gen zam nan men w, zam ki nan men w nan al remèt li. CNDDR la se pou sa m te fè l. Komisyon nasyonal dezameman, demantèlman. E reyensèsyon an se pou sa m fè l. Lè w gen yon pwoblèm, lè w gen yon pwoblèm, rele yon. Nan komisè yo, rele yo. Rele yo paske lè w gen pwoblèm nan avèk zam ki nan men w nan, zam ki nan men w nan ka detwi w. Zam ki nan men w nan, ou deside detwi fò w avèk li, gon jou k ap rive, y ap detwi w ansanm avèk li. Sa vle di zam nan, se yon grenn wout li fè avè w. Menm si w wè, tande, menm si w wè zam nan, ou wè l ap antre, ou wè se bò legliz. Lè w wè yon kwa ou konn se legliz? Lè w wè yon. Kwa ou konn se legliz? Se kwa bawon samdi ou wè. Sa vle di se simityè tou dwat. Zam pa konn mennen w lòt kote. Depi zam nan men moun ki pa polisye, depi zam nan men moun ki pa militè, zam mennen w nan simityè. Se pou m di nou, se pou m di yo, tout òm ki konprann ke zam, zam ou ka pran l pou itilize l pou fè sa k pa sa, w ap peye l chè. Sa vle di w pral anba tè. Antouka, moun Sent Filomèn, m prale, men anvan m ale m vle di nou yon bagay. Sa m vle di nou, nou chak ki la a, mwen vin la a, M vin inogire santral, sa vle di m vin lanse travo santral elektrik la. M ap tounen le 6 me Okap, m ap vin inogire santral elektrik sa a. Le 6 me, m ap tounen. Menm jan nou wè m sot mache m vin la a, Se konsa m ap vini vin nan santral la pou m limen l pou Okap vin gen 10,2 megawat anplis. Santral anba a, li 12,6 megawat. N ap travay, direktè depatmantal la la a, pou n repare, pou n repare maksimòm gwoup nou ka repare. Jodi a, konbyen gwoup nou genyen Jan Mara k ap mache? Nou gen 4. Gen 4 gwoup k ap mache sou 8 e n ap. Travay pou repare lòt 4 yo, pa vre? N ap travay sou 8 gwoup, gen 4 k ap mache. N ap travay pou n repare lòt yo E santral sa a, sa pral fè nou an tou, Okap pral gon disponibilite de 22 megawat an tou lè santral sa a fin derape. Men se poko sa sèlman. M vle nou konnen kote nou voye m nan. Pa bliye kote nou voye m nan. Nou voye m pou m travay pou m te elektrifye Okap. Pou elektrifye Okap la, se pa sa sèlman. Se pa sa sèlman, konprann m ap fè. N ap travay pou ke gon pwojè jan direktè depatmantal EDH la konnen l, gen 3 gwo konpayi entènasyonal ki te vin vizite santral la deja. Youn ki pare pou mete 50 megawat ki pral mache avèk plasma fuel, sa vle di avèk dlo, apati de dlo lanmè. Yon dezyèm ki la pou mache ak gaz natirèl, yon twazyèm santral ankò k ap ka mache ak gaz natirèl. Sa yo, sa yo, jan nou konnen l lan, se pa mwen k pou siyen. M vle nou konprann wi. Lè pwojè a ekri, fò l ale nan Komisyon Nasyonal Mache Piblik pou yo analize l, pou yo apwouve l. Apre sa pou yo voye l, oke, anrejistre nan Kou dè Kont. Si gen pwoblèm ladan l, yo gen dwa tounen l pou yon fraz ki pa bon. Lè yo tounen l fò yo korije l. Se pou sa w wè mwen menm mwen pran desizyon sa a, mwen gentan ap enstale santral sa a, annatandan ke kontra yo fin regle pou nou soti nan kesyon ti moso santral adwat, ti moso santral agòch pou n ka gen yon grenn gwo santral ki ka mache jan m sot di l la, Grann Rivyè di Nò, Milo, Katye Moren, Kap Ayisyen, Akil di Nò, Plèn di Nò, Lenbe, Ba Lenbe. Ici, au cœur de Pétionville, Haïti, faites l'expérience de l'unique casino El Rancho. Venez en tant que joueur, repartez en tant qu'ami. El Rancho Casino Haïti, créez-vous des moments inoubliables. Ici, au cœur de Pétionville, Haïti.